Alo zanmi m yo, non m se Geoman. Jodi an, videyo espesyal sa dedye a tout bon manman yo. Nou genyen yon nouvo seksyon ki rele Flash nan vi kotidyen. Bòn fèt! Hi everyone! Kap cut sa, I guess. That's what I'm saying. It has to be a hard beginning. Hi everyone! Today we're going to go through, okay, let's start again. Hi everyone. Today we are sorry. What's up with that frog? I know, let me take something. Bonjou mesye Sergo. Bonjou. Kòman nou ye la? Nou byen. Nan vil Tigwav la, m tande gen yon dous makòs ki se dous makòs Sergo. Yo di ki trè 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 bon. E dous makòs Sergo a, e se kisa l ye? Bon, dous makòs lan, se mèt di se yon pwodui ki pa, mèt di se pou vil Tigwav menm ki reprezante dous makòs menm. An nou di w ap fè sa k rele bwat la. Bon, wi. Pou fè w bwat dous makòs, gon yon de se de volim bagay ladan l, poutèt pou sa pwodui w bezwen an pou l vrèman natirèl, bon pwodui an, lè w ap konpoze bagay sa yo, lè w fin gen lèt, ou fin gen sik sa yo, fò w konn kijan pou konpoze jan de bagay sa yo pou sa w ap chache a poutèt pou sa jwenn. Bon, e sa fè gen moun ki fè avèk fou a, fou a, men fou an fè dous makòs la bon tou, men sa fè nou di w gen moun, gen yon sekrè ladan l. Lafimen dife a, lè w pale de Kounye a w fouye yon tou ki gen bwa ladan l, fonksyone avèk bwa, li gon sekrè ladan l plis anven, an plis ke fou an. Paske fou an, lè w limen bwa a, lè w mete chodyè a ladan l, li gon ti lafimen ki soti nan bwa a ki antre nan lèt la pandan l ap bouyi a, ki itil lèt la anpil pou dous makòs. Ah bon. Gen anpil moun ki pa konn sa. So, lè dous makòs la fèt sou bwa, li pi espesyal, li pi reprezante dous makòs la ke lè w mete li sou fou a. Ok. Dous pa w la, se la ke mache dous mwen depi m gen bezwen, depi etranje antre se la ke m mennen li, nan Sègo Dous Makòs. E sa k bèl ankò a, e sa m renmen avèk Sègo Dous Makòs, sè ke ou ka rele Sègo epi l ap pote dous la pou ou. So sa vle di ke ou fè livrezon tou. Nou fè livrezon, ou mèt Pòtoprens, ou mèt Okay, kote w ye a. Si w Pòtoprens ou pa ka vin Tigwav, n ap mande ke nou gen yon dam, m ka di sa sou wout lan, ki gen yon desede Transpò chik ki se machin yo, mwen konn ka, mwen byen avèk dam nan anpil, m ka rele youn, si chofè a Okay, pa egzanp, m tou di moun nan si w Pòtoprens, rele m depi nan aswè, si w bezwen 200 nan demen si w vle, m gen chofè, si w gentan rele m di w Pòtoprens, m a di w mèt mwen tèl kote osnon w ka pran nan biwo, tèl biwo transpò chik, m ap ka rele chofè a, chofè a ap pase pran nan men m Tigwav, epi m ap tou di chofè a, m ap ba chofè a swa nimewo telefòn pa w la, pran w Pòtoprens lan, w ap toujou jwenn 200 Pòtoprens. Konsa w tou ka Pòtoprens. Se Okay ou ye tou, ou bezwen 200 makòs, ou bezwen makòs la Okay, m ka voye l ba ou Okay tou. Paske nou gen Epi, si moun nan, si moun nan ap fè wout Tigwav tou, li gen dwa rele w davans, epi lè konsa w ap tou prepare l pandan bis lan pase, epi w lonje dous, paske se tou sou wout la ou ye ou menm. Pandan w sou machin nan, machin nan tou kanpe, m tou lonje ba ou, epi tou pran l, ou ale ansanm. Epi w ale, enben ok, bon, enben, youn nan bagay ki trè enpòtan pou ta ba nou la, se nimewo telefòn ou. W ap pran ti tan w, W ap pran ti tan w epi w ap ba nou nimewo telefòn Dous Sègo. Bon, nimewo telefòn pa biznis lan menm, mèt di telefòn nan telefòn Sègo li menm, si w ap gade nan syèl la tou, mèt di telefòn biznis lan li menm. Nimewo a se 38 11 36 14. Se 38 11 36 14. 14. Ok, so nimewo Dous Makòs Sergo se 38 11 36 14. So tout moun ki gen bezwen dous, tout moun ki ta renmen manje bon dous, bon, bon, bon dous, wi, men nou mèt pran l nan bouch pa mwen. Mwen se Gérard Fils Nelson, se Jizz FM ki pral pase spot sa, ki pral, bon, se pa yon spot non, men se yon, m ka di yon dokimantè. Malerezman.